Peyi Dayiti pa genyen pwoblèm koulè drapo. Depi kèk tan, gen anpil Ayisyen sou rezo sosyal yo epi atravè peyi a ki ap fè pase yon mesaj, ki ap pwone yon ide kòmkwa ke se koulè drapo peyi Dayiti ki ta lakoz tout kalamite ak tout tribilasyon pèp ayisyen an ap konnen jounen jodi a. Odela de tout respè ke mwen genyen pou kwayans chak moun, men nan la reyalite se pa koulè drapo yon peyi ki fè peyi a genyen bon dirijan oubyen move dirijan. Drapo a te mèt nwa e wouj, ble e wouj, jòn e vèt, nwa e blan, etsetera. Si yon peyi se dirijan malonèt li genyen, si yon peyi se moun ki san konsyans, san vizyon, dirijan ki pa konsidere pèp li tankou moun, dirijan ki pa gen dimansyon moun k ap dirije li, se nad marinad. Paske yon moun ou pa ka bay sa ou pa genyen. Paske se dirijan ki nan tèt leta yon peyi ki genyen responsabilite pou fè lajan rantre nan peyi a. Se dirijan sa yo ki gen responsablite pou kreye richès. Se dirijan sa yo ki gen responsablite pou negosye ak lòt peyi etranje pou peyi a. Se yo ki gen responsablite pou bay jistis, mete sekirite nan peyi a, epi valorize lavi chak sitwayen k ap viv lakay li. E si lefo menm, bay lavi li an sakrifis pou peyi a. Se mantalite yo ki pou chanje. Se endistriyalize peyi a pou kreye richès ak travay pou kapab genyen mwens moun ki vilnerab. Se envesti plis nan edikasyon, sa vle di envesti plis nan lekòl ak inivèsite ak sant de rechèch. Peyi Dayiti rich ni anlè ni anba tè. Kidonk, yon lòt Ayiti posib.